al vann ti tè a, malgre pwoblèm lavi an, se vre, men m pa kwè vann tè a se t on reyalite, men malgre pwoblèm lavi an, pou jan jèn yo ap reyaji nan peyi an, bandi ap tire tout jounen, tout nannuit, fè moun pa konn sa pou yo fè nan peyi a, men kounya, manman oblije al vann ti tè a li genyen pou l lage kò l Sendomeng. Men pou mwen sa e pa t on reyalite l te ye. Sa k fè ki fè m rele w la otanke grandon nan zòn nan, paske si se ou menm ki grandon nan zòn nan frè m nan, si ta gon deplasman oubyen ta gon bagay ki pou vann, se ou menm pou n ta ofri. Ou konnen nan zòn nan frè m nan se mwen menm ki pi malerèz e m gon jèn fi m ap leve, paske sa mwen menm avè w nou sibi, se pa li menm jèn yo pral sibi, paske jèn yo ap sibi pi gwo toujou. Paske imajine w se jèn yo ki vin devni bandi, ki vin devni tout bagay, tout pwoblèm nan e pwoblèm jèn yo li ye. E poutèt sa otanke grandon zòn nan, mwen vin rele w pou moutre w ti tè sa a la, m ap vann li konpè m nan, otanke gwo antèt nan zòn nan grandon, m ap di w m ap vann ti tè sa a la pou m antre nan tè panyòl ak tout pitit fi m nan Mika, anvan m rele yon lòt moun pou m ta moutre tè a, kòm se ou grandon m fè dwa malerèz mwen, M vin moutre w tè a pou konnen sa w ap fè, si w ap achte l a si w p ap achte l. Bon, ou konnen, bon, m gen kapa, m gen, mwen gen lajan pou m achte l, men fò m ta gade tè a pou m wè kòman tè a ye, apre sa, kounye a pou m konnen sa m ap fè. Enben pa gen pwoblèm, ann fè yon ti mache apre n ap soti sou lari pou w ka wè tè a pi byen. Se ou grandon, se ou menm ki pou sipòte nou nan kanton an frè m nan, ou pa wè se bon tè l ye. Bon ti tè, ou pa wè? Ou konnen ti jan l ap fèt, sa vle di lajan yon ti jan tèlman pa tè pa tèlman gen kòb, se sa ke m ap gade pou m wè, w a di m konbyen pri, vini nou mache. Pa gen pwoblèm, ann pase isit pou w ka wè tè a pi byen konpè m. Se grandon w ye nan zòn nan, m pa t ap ka vann ou move bagay, e bon bagay pou m ba ou. Non, m ap gade tè a, m wè tè a sanble yon bon tè vre, paske l ka fè mayi, li ka fè jaden. Sa vle di bannann nan tè a, paske m wè gwo jim bannann nan tè a, m ap kontwole tè a pou m wè. Pa gen pwoblèm, m ap kite tout bannann ki voye yo nèt, men tè a. Men tè a grandon zòn nan, men tè a. Bon, e ou menm kounya w ap di m konbyen w ap vann tè a, paske mwen menm, w ap di m konbyen. Bon, se grandon w ye, mwen menm se yon malerèz, m pa ka kraze w, ou pa ka kraze m. Ou mèt ban m 7 goud pou tè a. Ou touye m anpil. M pa touye w grandon an. Ou touye m anpil, anpil, anpil. Ou wè l vo kòb la. M wè tè a, m wè tè a. Ou mèt ban m 7 goud pou li. 7 goud. Wi, 7 goud m mande w pou li. Bon, èske w ap ba li pou 3 goud? Non, grandon, w ap kraze m. W ap kraze m 3 goud. Kòm se menm nou menm nan zòn nan, ou mèt ban m 6 goud pou li. Bon, 6 goud pou li? Wi. Li vo kòb la grandon. Ou pa ka kraze m, m pa ka kraze w. Li vo kòb la. Fanmi, grandon an genlè byen pi. Sa w wè? M ap ba w 5 goud pou li. Non, 6. A vle di kòm ou di m e soti w gen pou soti, m ap ba w 5 goud pou li. Mezanmi grandon an. Ou pa ka kraze m pa ka kraze w se ou menm ki grandon zòn nan. Ou mèt ban m 6 goud ou pa p ègrèt non e pa ti tè non katye ou pa p ègrèt. M wè tè a se vre m wè tè a m ap ba w 5 goud pou li. Enben antoulèka se pou yon lavi miyò. Bondye wè l wi m pa ta renmen pitit mwen devni nenpòt bagay. M pa ta renmen sa e poutèt sa k fè m ap vann ti tè a. Paske m pa ta renmen ti pitit mwen vin devni nenpòt bagay. Paske se jèn yo k pral sifi tout echèk la. Tout pwoblèm nan, e jèn yo k pral andire l wi konpè. E poutèt sa k fè m vann ti tè a pou m al leve pitit mwen yon lòt kote. Pa gen pwoblèm, ou mèt pran l pou 5 goud la, pa gen pwoblèm. Men kounye a nou pral dèyè lajan lakay. Wi, m pral chèche l lakay, ou mèt ale. M pral chèche lajan lakay. Antoulèka, m pral lakay mwen oubyen m ap fè yon ti rive devan la, m al pran fèy te, epi m ap pral lakay. Ou mèt ale, ou mèt ale, m pral lakay. Pa gen pwoblèm. Zanmi, konsa grandon an te peng la a, gade tè m mande grandon 7 goud pou li pa ka ban mwen non. Yo, gade w bay. Oh. Pako, sa w ap fè deyò a la a? Oh, oh, ay pa ti madanm pye espageti ki met bòt la ki nan lari la, gade radòt, kote w soti? E ou menm pou m ta mande kote w soti paske se ou menm k ap travay kay grandam. E ou menm pou m ta mande kote sa w ap fè nan lari a e devan baryè m mwen kanpe. Ou pa t konnen grandam nan te pati? Li gen pou l voye chache m la, nan jou yo la. Tout bagay mwen gentan fin regle la. Kibò l ale? L al Sendomeng wi. Sendomeng? Wi. Jan madanm sa t ap imilye m devan pòt li. Li te di m ki bagay koze Sendomeng m t ap pale. Sa vle di madanm nan al Sendomeng li pa di m sa? Oh oh, sa w te panse? E pou l te di w sa? Fòk li te di w sa? Lè moun malerèz vre, yo imilye malerèz wi. Ou pa konnen pwa gran nèg avèk pwa malerèz yo pa gen menm kantite, chodyè yo pa menm jan. E pa manti vre. Men m gen pou m kontre avè madam nan lòt bò a tou. E vre, ki bò? Antoulèka m pa pral ankò. Kalite sezisman sa e lakay la pou m tounen pou m al bay Mikazo sa. Mezanmi, mezanmi, an, madanm nan ale, li pa regrèt respekte l. Bèl mayo, kousin, bon bagay nèt, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Bon bagay kousin, bon bagay nèt kousin, bon bagay. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale moute nan kay la, ann ale. Ok, non. Tann mwen la, tann mwen la, m ap vin peye w, tann mwen la. Pa gen pwoblèm non. M ap vin peye w. Hey! Kontan m kontan konsa wi. Jezi, sa k ap pase konsa Senyè? Depi lè frè m mete m deyò a, m pa janm ka wè frè m Senyè. Antanke frè m nou menm manman nou menm papa nou pa sipoze viv konsa. O Jezi, fè m ap mache yon jou nan Letènèl pou m rankontre avèk frè m nan wout Senyè. M ta vrèman renmen sa Senyè papa. Mezanmi, pou sezisman m sot fè la fò m ka al bay Mika koze sa. Mika! Pitit, m fè yon gwo sezisman la. Manje ankò, ban m chita, ban m chita, ren granmoun pa bon Mika. Ou kwè kote grandam nan m te di w m te desann anba a la, m t al ba li de Sendomeng lan? Grandam nan gentan ale ak tout pitit li mari l wi. Kisa manman? Men sa k pi enpòtan Mika, m vann ti tè a wi Mika. Ou vann tè a manman? M vann li kisa pou m fè Mika, m pa ka leve w isit ankò non. A tout m pale w pou tè a manman ou vann li vre? Mika pitit mwen ase jèn pou konprann bagay sa. E pa mwen menm ki granmoun ki pral sibi echèk la non, èske w pa janm met nan tèt ou pou wè kijan lajenès la ap pran kou ap degringole? Se ti jèn tankou w ki fini lekòl ki pa gen okenn aktivite, ki pa ankadre nan peyi a, e yo menm ki devni tout sòt de bagay ou tande yo wi. E pa granmoun kou wè m non Mika. Nan peyi di sa Mika, tanzantan w tande yon peyi lòk, tanzantan w tande yon bagay Mika. M pa ka pran tout tan m non Mika pou m leve w nan tè isit non. M pa ka pran tan m pou m leve w Ayiti pitit mwen. Fò m lage kò m Sendomeng. Antoulèka Mika, men ti kòb la. M pral peye moun m dwe yo ladan l, epi ti rès kòb la, m sere l la pou nou ka pati. Mika, demen si Dye ve, kou l jou Mika m Sendomeng. Kisa manman? M pa nan dòmi m reve Sendomeng wi. Deside kou jou Sendomeng manman. Bon pa gen papye sa w pral fè Sendomeng. N ap pase nan rak Mika, longè bagèt pye m sa Mika, m ka mache Mika. Mwen menm manman m pa ka mache anba rak mwen menm. M pa ka mache anba rak. Gen machin e ou fè konnen pou peye machin manman. M pa ka mache anba rak. Enben poukisa m vann ti moso tè a? Kote n ap pran a pye, n ap pran a pye. Kote k sou machin, nou sou machin e sèlman ti lajan sa m retire pou machann mayi moulen an, m pa ka al nan tè panyòl pou m pa peye ti machann mayi moulen an. M toujou tande moun ap pale di kwa moun ap fè nenpòt 5, 6 jou anba raje mwen mwen m pa vle al tonbe nan bagay la, mye vo m rete isi. Mika a ki kè m t ap kite w Ayiti di sa Mika? Men ben manman m pa pral pase anba rak, m pa pral pase anba rak manman si bèt manje m lè m ap pase anba rak. Pa gen okenn bèt k ap manje w, bèt la manje m anvan mwen menm. Bèt la manje m anvan, bèt k ap manje w la, m p ap leve pitit mwen Ayiti e sa m di w. Kounya la gat longè gòl ponyèt mwen, m pa pral nan tè ponyòl pou m pran yon gram tou, pou m al kale limena m menm jan a limena anba k pati k pa di m sa, m ba l ide a l pi renmen ide a pase m. Ou konn si w ale si w ap jwenn li manman? M ap jwenn li. Ki bò w pral jwenn li? Nan peyi Sendomeng tou. Enben m p ap janm konnen Mika. Lè m rive la e fanm debouyè m ye, m pral vann la. M pral vann tout sa m jwenn m rive, menm si m pa ka di non yo byen. M ap vann la Mika. Mika n gen pou n bon wi Mika. Depi m rive nan tè panyòl Mika, fò m bon wi mwen menm. Fò m bon wi, m p ap ret malerèz la vre non Mika. Hum. Ebyen manman mwen menm afè anba rak la depi w konnen w pral pase anba rak ou mèt tou kite m Ayiti. Ou mèt tou kite m Ayiti mwen menm m pa pral nan pase anba rak m al bay vye bèt manje m. Demen si Dye vle pou w pral di si w te konnen. Enben Mika, nou p ap pase anba rak pitit mwen, pa gen pwoblèm. Oke Mika. w ale, m oblije kite w ale. Non, m panse menm sistèm Ayiti a, m panse menm sistèm Ayiti a. Ki kote sa? Monchè, m pran gwo wotè, papa. Ou pa konn ki kote w ye la? Bagay yo pa menm fason non menm, fò yo chanje. Ou konnen Ayiti. Kounye a la, ou menm sèl konsa w bon, men frè sa w bon. Ou konn kòman bagay yo ye. Ou pa t poze kesyon. Si w te poze kesyon, m ta kapab di w men sa pou te ye, men kouman pou antre, ou pa t poze kesyon. M just kite w pran wont ou. Pou l gade m, pou l gade m, pou l wè si nou sanble. M wè li pi lèd la. Sa w fè deyò a? Te pran anndan m te kite w. M pa janm wè cheri, nou nan menm kay. Fò m vin met kè m deyò pou nou ka pale. Ki pwoblèm ki pase? Jessie, ou konnen m vrèman kontan anpil depi jan w viv ansanm avè m. Ou viv byen ansanm avè m antanke yon zanmi. Poukisa w bay tèt ou pwoblèm madanm? Poukisa? Sa ka e jèn nou ye, sa ka rive m fè l pou ou. Sa w fè pou mwen se manman m oubyen papa m ki pou te fè l pou mwen. Men ou te ka sè m tou. Men menm si moun ou fè byen an, menm si m pa rekonpanse w, men yon jou kanmenm Bondye ap rekonpanse w. Non, ou pa gen dwa pou bay tèt ou pwoblèm pou sa. Paske se jèn nou ye. M konprann sa w di m nan wi. Antouka cheri. On nèg ki sot gate san m deyò a la piti. Ki nèg sa piti? Di m non. Vin poze. Poze avè m. Vin poze, m pa konn kisa l ap di mwen. M oblije vin. Ou wè jodi a la, e dènye jou pou madanm nan bay kòb mwen, paske ale m prale, m prese la m pa gen tan a pèdi. M pa gen tan a pèdi, ale m prale. Ki moun sa? Madanm dèyè kòb mwen m vini m pa prete m pa gen tan a pèdi dèyè ti tèt ti tèt kòb la m vini madanm. Wè si m pat kite kòb la pou machann nan la wè m pa tap ka. M ap vini vwa m ap vini. Malerèz pye chèch sa jodi a la se dènye jou pou banm kòb mwen. Gade vwa ou pa bezwen kriye ou pa bezwen kriye ap tchwe kòman. M konn jodi a e dènye jou l ye fò m peye w. Anfen fò w peye m menm wi madanm fò w peye m wi. E pa tout valiz. Paske Sendomeng mwen prale. E m pa gen tan a pèdi voye m ale voye m ale wi voye m ale madanm m pa gen tan a pèdi cheri voye m ale. Enben janm wè tout moun sendomeng lan sendomeng lan gèlè gon byen ladann la. Anpi sa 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 ayiti pou itilize jèn yo ayiti pa itilize pa jere jèn yo anyen ou wè tout moun se lage yap lage kò mwen menm m bezwen ale. Antoulèka men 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 ni madanm. Paske m gentan fin vye Ayiti, m gentan fin vye Ayiti paske mwen menm fò m al jere tèt mwen yon lòt kote. E pa manti vre. Bondye mèsi wi dèske m te kite kòb la pou madanm nan. Men m pap ba li la ni 2 kè ni 3 kè paske l pran pasyans pou mwen. Mèsi anpil sè m nan bon vwayaj. Si mò wè mò na wè lotbò paske tout vizyon m fò m rive Sendomeng pou m al sove lavi yon sèl pitit fi m nan. Enben pase bòn jounen madanm. Pataje madanm bon vwayaj. Mezanmi, sanble tè panyòl la bon vre. Gade gwosè djakout fi a sou do l pou l ale epi Mika pa vle tande koze pale Sendomeng sa. Mika pitit, madanm nan ak tout valiz li Sendomeng l ale. Mwen pou m rete nan peyi sila? Kisa manman? Mwen m p ap rete vre Mika. Mezanmi Mika! Bon madanm nan t miyò pase nou, nou pa di nou li al Sendomeng. Mika, Mika, e tout w ap fè pale anpil la la Mika. Mika pale anpil wap fè Mika men plwaye rad pou Mika. Mezanmi sendomeng mezanmi Mika sendomeng pantalon sa e pantalon m konnen w renmen anpil li ye Mika. Lè w rive pou mete Mika pa vin fè pyès pale anpil la Mika sendomeng li ye mezanmi. Ebyen ok manman kòm ou di m plwaye yo map plwaye. Sendomeng mezanmi mezanmi sendomeng Mika map vini banm al fè yon ti pipi bagay la cho nan menm bondye gad yon sendomeng. Ebyen ok manman mezanmi. Bon m mete nan po la, bon m mete nan po la. Pa jèn fanm, pa jèn fanm ki santi bon. Lè m pral nan pran yon lòt pafen m pral sèvi. Kilis kòz. Eh manman ou pa achte anyen pou n sèvi men krèm nan fini. Pitit sa nou fè bagay Ayiti pitit. Nou pa pral antre nan tè beni a bagay Ayiti. Banm ti krèm pase sou mwen etann sa pitit. Mezanmi mezanmi peyi a cho pou mwen kounye a. M bliye si se malerèz m ye map fè gwo zenga tankou e grandam. Pitit mwen wè m bon. E poutèt sa k fè m renmen w, ou ban m rad w ap mete yo. Men sou mwen w pa vle manman w prezante nenpòt jan. M di w sa Mika, e ou menm ki jèn mwen e granmoun mwen ye Mika. Gade kòman w abiye m. Gade kòman w abiye m. Yon sèl bagay ou Ou sonje m vre. Men Mika, m pa ka mete. Bon manman w ale ou pa vann bagay nan kay yo ak kiyès w ap kite nan kay la ansanm avè yo? Mika, Mika, mwen pa konn anyen. M pa konn anyen Mika. Ann ale Mika. Talè manman m ap siye linèt mwen. Ah w ap met linèt tou Mika? Wi m pa ka sòti san linèt mwen. Sa pitit, ou pa pitit malerèz wi. Mika mwen m prete, m pote pi gwo valiz la. Men pote sa w menm. Jezi mèsi wi Bondye. Fò nou priye Mika. Wi Jezi mèsi pou jan Sendomeng sa te nan tèt mwen. Ou fè Sendomeng lan reyisi amèn. Mika pa gen priye anpil Mika. Mwen men nan tè ponyòl la k nan tèt mwen. Mwen pa menm kite m fin priye menm oh. Vye kay sa yo tap mete m deyò la menm kounya menm kite lapòt li tou ouvè pou.